Hello fanatik yo, jan nou te pwomèt minit lan, e konsa nou bay li sou kòmantè yo, nan pati 5 lan. Annik voye kòmantè yo moute, kòm nou pa gen anpil kòmantè sou sa l kanpe a, se li menm n ap bay minit lan. Baw, nou pati. Ya, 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 ya. Li kanpe sou Jenny Prophète. Ya. Mèsi a tout moun ki te kòmante, mèsi a tout fanatik ki te pataje videyo a. Jenny Prophète, n ap mande w pou ekri nou sou nimewo telefòn sa ou wè ki moute sou ekran an. Mèsi. Bye. Kontinye pataje, kontinye kòmante, kontinye like. Mèsi. Sa fè m plezi dèske w pral gade videyo sa. Meyè fason pou w ankouraje m, se abòne, pataje, like, kòmante. Yo kolòn, sa k ap fèt menn? Yo kolòn, sa w fè la menn? Avan yè menn, m al tann ou lòt bò a, m pa janm wè w menn. M pa t gen tan pou m te pase bò kote w la non, gon bagay m t al regle. A monchè, e granmoun ou ye menn, vin klè menn, ou t al nan krèy menn. A, m konnen m renmen krèy la, e ou menm? Bon medam yo te rele w, m konnen medam yo te rele w, w ap kache sa menn. Si m te mennen w, ou ta prale, ou pa vle ap pale. Non, m ta pral yè, e pa jodi a patnè. Jodi a papa, e bif mwen ye, Champ d'Espérance m pral. Men kontinye a bagay. Apre maryaj ye met bag menn. Èske w konprann? Ebyen ok. On sèl bagay menn, m ap priye pou ou pou w retire kò w nan sa w ye a menn. Pase on jou w ap wè l menn. M pa ta renmen w wè l sou kabann lopital patnè. Pase nan krèy ou ka pran nenpòt maladi menn. Èske w konprann? Pase w pa pwoteje tèt ou menn. Ou nan mitan on pil moun menn ki gen lespri varye menn, ki fou menn. Èske w konprann? A menn, pe nan tèt mwen la menn, e mwen di yo ap vin pale anpil menn. Ebyen ok, ou wè mo sa yo m ap di w jodi a w pa vle pran an, e medam sa yo gon pil danje dèyè yo, lè yo kraze w, mo sa yo e yo k ap tounen e ral pou yo rale w tande. Kòm jodi a w di e moralis mwen ye, anben ok. E jènjan m ye, yo p ap ka fè sa. Ebyen mo sa yo t pral rale w sou kabann lopital tande frè, paske yo gen pou yo gonfle w kote w ye nan baz sa. Paske nèg yo e danje yo ye. Ebyen ok, ebyen m pa rete non papa. Sèlman m ale. Dat m ap tann manzè la menn. Nan fò vin tann li la menn, tann dat sa menn. Pa m vini, el konnen gen bagay mwen m ap regle. E mwen m pa ka chita nenpòt kote menn. E m gon randevou la, randevou klas. Randevou a mennaj mwen menn. Kèt. M chofe la, m chofe. Hello, sa k gen la? Sa k gen la? Poze w. Ou fè m vin tann ou la men. Dat sa m ap tann, e pa kounya m ap tann ou la non men. Ou konnen m t ap jere yon bagay baz. Ah, monchè, dat m ap tann ou la men. Sa k gen la, e pa fache sou mwen? Non m pa fache sou ou men dat m ap tann ou la. Ou te okipe? M gon randevou, m gon randevou. Non men sa k regle la. Men chita non, e pa ou ret kanpe. Chita men. Hein, kounya la, sa k regle, sa k ap regle nan baz sa la menm? Ah, ou konnen, baz sa la, poko gen anyen k fèt non. Ah men, kote li pa gen k fèt menm? Poko gen k fèt. M la m ap siveye yo. Anben, e kijan anndan an ye menm? Èske se plen nèg? Èske yo bagay? Enhen, gen yon nouvo nèg ki fèk vin. Yon nouvo nèg? Enhen, fèk vin. Chaje ap antre moun. Anben mwen, sa m ap fè? Fò w ban m tout bagay yo byen wi menn. Apre sa la, pou lapolis, e bagay kontak lapolis, jan m wè tout bagay m fè menn, m wè m pa ka fè ankenn entèvansyon pou mwen. M ap met lage sa nan men lapolis. Anben, m te pot sa pou ou wi, kenbe sa nan men w non, mwen m p ap rete non menn, men non. Vire, ou mèt vire men. Anben ok, pa gen pwoblèm. Men kenbe, jere sa menn, jere sa pou w ka ban m bon sèvis, bon sèvis. Anben dakò, pa gen pwoblèm. Apre sa, m ap pran kontak lapolis pou nou fò nou kraze sa, men fò w pa trèt mwen. Non, m p ap fè sa jamè. Ou p ap trèt mwen? Non. Anben, m kwè nan ou, anben ok, m pa gen pwoblèm. Anben, mwen m ale mwen. Anben ale non, m ap tann final la, aprè sa pou m deplase mwen. Anben ok, pa gen. Sis, kòman sa te ye a jenòm nan? Nou la. Non, nou la, pa de krèv, ou konnen? Nou la, sista. Tout bagay anfòm. Pa de klèv. Ou gentan renmen avè l? Wi. M pa renmen. M ap renmen menm. Enben, e bon ou poko pote l vin la a? L ap vini. Enben, m ap tann li. M te pale sa avè l, li di l ap vini. Enben, ok, m ap tann li. Manje wi. Mwen deja pa renmen manje deja. Talè m ap kite manje a pou ou. Non, fò manje. Oye tú, dale una cama a este hobbit. Mucha comida caliente. Men sista, m p ap manje ankò non mwen menm. Tout tifi sa pa renmen manje. Bon, n ap jere sexy nou. Gade sa. Anplis m pral sòti tou. Ou pral nan randevou? Nan randevou sou randevou. Men sa. E sa. Ou konnen depi damou. Konsa. E sa sè. Men lè w vini w a ban m ze a. Dakò cheri. Dakò, pa gen pwoblèm. Ya. Bon sista sa wap bay la? Ah bon, lè ou wè m chita ap gad televizyon mande m sa m ap fè ankò. Bon sista ou konnen ki se jan sistèm ayisyen an ye deja menm lè wap fè yon bagay li ka nik parèt yo mande w kisa wap fè la ankò. Sistèm ayisyen an pa bon menm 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 non bay pwoblèm anpil wi. Bon ou bezwen konnen? Wi. M ap gad feyton. Sista m ale wi cheri. Ok sis. Ou pa di m si m bon non. Ou bèl wi. Mèsi. Ou konnen kounye a fò w voye je sou mwen. M konnen manman. Dakò cheri. Ok. Pridan. Dakò. Bon ki feyton wap gade la sista? Feyton rele Novelas. Sou ki chanèl li ye? M ta renmen gade l tou ou konnen. M gentan wè son chanèl ayisyen li ye m ta byen al ba yo love la tou. Dog Gustavo. Dog Gustavo? Ou jwenn li la m tou ap ti sèm avèl la. Ebyen se byen depi ayisyen kap travay menm fòk nou ba yo love la ou konnen. Menm ke genyen ki ipokrit vre ki pap ba nou ba yo love la men mwen m renmen lè ayisyen ap travay m ba yo love la m fè yo konnen sa fè a konnen e nou ki pou ede men mwen m pap rete tou non soti m ta pral soti la m pral soti m pral kote yon moun lòt bò a la m kite w ap distrè w pou kont ou mwen m ale sista. Ale non frè m pa rete sèl non. Bòs la, ou wè jan m gen respè pou ou, jan m respekte w? Tankou ou wè si m ap travay, ou pa ban m bon sèvis, bòs la, e lajan w genyen, e mwen m se yon nèg ki gen kè kaka. Bòs la! Ou konprann? Bòs la! M respekte w, Bòs la! frè. Sa k pase? Jodi a la, bòs la, sa m jwenn, n ap pran l, bòs la. Paske jodi a fò n antre kòmsi nan baz, kòmsi ak yon bagay kòmsi ki trè enpòtan pou nou menm. Oh, jodi a la, zanmi, gen ba, n ap, non, monchè, sa n jwenn, n ap pran l, monchè. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. Bebe, se sove m sove sou manman pou m te ka vin jwenn ou la wi. Serye bebe? Wi. Oh cheri, ou konnen m renmen w anpil. M konnen sa, pero se pa sa vle di ke ou pap twonpe m avèk yon lòt fanm. Non cheri, sa pa pase, sa pa janm pase cheri, ou konnen m renmen w. Ou kwè sa? Ah, bon, bon m di w bebe, kwè m. Ok. Pa gen pwoblèm non bebe. Ou te manje? M manje, ou menm? Algo. Tout bagay anfòm? Wi. Hey! Bòs la, men de bon ti bagay la bòs la. Sa yo, m ap jwe la, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Ah, wè. Wè lajè, wè la, wè la, gad la, gad la. E pa ti bout sa yo ki piti. Fanmi yo, fanmi yo gen bras. Bòs la, manzè enteresant e fanm fri nan grès manzè baz. Bòs la fanm, bòs la fanm fri nan grès manzè baz. M konn ki nèg ou ye, ou wè depi m pran l, m ap kraze. Non, nou pap ka tiye l konsa. Non, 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 m ap tiye l, m ap tiye l, non, m ap kraze, m ap frape. Bagay sa n ap pale la gran bòs la. Mwen men. Mache, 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 mache. Mafya. Be, sa w pot nan valiz sa mwen la? Ou vin kote m la? Ou pa pot anyen mwen, m vin a valiz. M pa gen anyen non cheri. Pa pot anyen menm menm menm? Non. Pwochèn fwa m a pote pou ou. Lè w vin kote m fò w pote yon ti bagay mwen, bagay sa yo menm. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Pwochèn fwa. Bon mwen ti cheri, ou fè m byen anpil anpil anpil. Li pa pase m. Depi lè w antre nan vi m nan men, m santi m ap byen viv. Mwen menm tou cheri, sa vrèman fè m plezi. Bon sak gen menm manman? Manman m la baby. Tout bagay anfòm? Ou raple w, ou raple w bagay semèn pase yo? M sonje yo. Bagay malè. Sa yo nan tèt mwen. E vre? Wi. Mwen menm tou. Yo nan tèt mwen. Konprann? Mwen menm bòs la menm fòm ta fre nan grès li. Sak gen la? Mwen poko monchè. Sa sa grav bòs la. N ap gentan, n ap gentan. Bòs la wè la, jè isit li menm fòm ta fre nan grès li manman. Pase l. Hein? Non mesye, non tande, tande mesye, ann rele gran bòs la anvan pou nou. Ah monchè, li pap ta konn kraze manzè non men. Dakò monchè, sa pral depan. M vle fri nan grès li bòs la. Konnen bagay yo gen prensip mesye, bon m rele bòs la. Rele bòs la pou m konn sa k ap fèt. Eh, eh, silans, silans, silans. Eh, eh, silans. Ban m tèt mwen la. L ap byen fonksyone. Avan nou gen pil lajan. Wap gen nenpòt 12 machin nèf ap fonksyone isi. Talè mesye. Fann tèt nou isi. Mwen menm sa fèm plezi anpil paske depi nèg yo fin mennen w la, eskize m wi m gon apèl. Alo Doudy! Bòs la, sa k gen la? E bouch nou. Sa kap fèt patizan? Bòs la ap pale la. Ah, m gen 2 avè m la. Ah evre menn? Ok, nou jwenn 2 menn, 2 bon grenn? Pa gen pwoblèm menn. Bon, m kwè ke w konn tout bagay, m pale ansanm avèk ou. E fè yo ba w nimewo fanmi yo menn, nimewo fanmi yo, èske w konprann? Epi. Ah bon ok. Bòs ap vini. Pa gen pwoblèm non. Yon bèl tenis wap achte pou. Ah bon ok bòs la. E mwen ki ka fonksyone. Jeneral mwen fize misye jeneral. Ya! Anben pa gen pwoblèm non Zuzi. Ale non menn, ale! Dakò nap pale. Ya. Aah! Manman. Sa k gen la? Ou poze? M poze wi. Ah dakò mwen detann ou, ou alèz? M alèz wi, e ou menm? Nap fè bras. E sa l ye wi. Yeah. Fòk gen lajan k rantre. Fòk gen bagay. Pou m jere w. Ou konn sa deja. Yes. Sa pase? Non. Map kite yo, bòs la. Ebyen, m pap rete non, m pral ale la wi. Gentan prale? Ou konnen depi m maten m la. M pral ale. Ebyen ale non. N ap ale? N ap pale. Ok, pa gen pwoblèm. Ya. Ayy! Anben cheri, mwen pase m pran yon ti sirèt pou ou. Pandan m ap vin la nan wout la, m wè machann nan, m achte. Ou toujou ap fè m ti sipriz. Ou konnen, lè w gen bèl ti mennaj ou ap vin kote l. Fò w pote ti sirèt tou sa. Ou mèt pran tou de. E pou ou m te pote tou de. Tou lè de. Ou mèt kite l, li twò sòt. Oh, bon, mwen rele do, nan kou fèt la, e pa fòt mwen non. Mwen rele do, m met do sou men, m met do sou kou a. Oh, talè. Oh. Alo? Ey, alo Dò, sa k gen la? Ey yo, baz, e pa fòt mwen non, se yon kou k fèk sot fèt la menn, e pa fòt mwen. Pandan m nan. Sa w di m la? Bon kote w te ye, m ba w fè yon travay kounye a w ap. Men m pa ka konprann. Baz la avèk bòs la, m t ap bri ansanm avèk bòs la, telefòn bòs la sone, epi m tande yo rele l, yo di l konsa, yo kidnape 2 timoun. Bagay sa yo baz, e pa fòt mwen, m pa t ka mete w sou men m paske m te lòt bò a, ki fè m pa t di w sa. Sa k cho menm? Sa w ap fè menn? Di m. Ok, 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 m ap vini, m ap vin jwenn ou, m ap vin jwenn ou. Kote m ye a la, m ap vini talè, m ap rive sou ou talè, ou pa bezwen pè non, talè m ap rive sou ou. Anben ok, ale, ale, m ap vini. M okipe la, m vrèman okipe la, m ap vin sou ou talè. Ya. Ale. Sa k pase boo? Kiyès moun sa? Bon, cheri men jis, bagay sa a yon gwo bagay fò m ta esplike w li men. Ou sonje mesye yo ki te manke fè kadejak sou ou a? Nan aprè, m te vin ap chache. M ap chache, m jwenn yon demwazèl. M mete demwazèl la sou kou. M voye l nan baz la, sa vle di l anndan baz la. Pou nenpòt sa yo ta pral fè lòt kou yo ta pral fè pou mete m sou kou pou m gentan ale epanye moun nan. Kounya la, li di m la gon kou t fèt la, li pa t konn kou a menm li menm li pa t konn kou a. Bon m pa konnen. Bon kounya yo gentan, li di m yo pran 2 moun. Yo pran 2 moun la, kounya gen 2 moun nan men yo m pa konn. Epi se sa ase y ap mache fè nan zòn nan? Men se sa wi, sa ase y ap mache fè menm. Kounya la, sa n ap fè la cheri, nou p ap ka twò rete non men. N ap oblije ale pou. Fò n ale cheri, m prale pou m al pale avè l, pou l al moutre m tout bagay. Se nan lapolis pou m ale, pou nou ka rive, pou nou konn kijan n ap fè ba yo, pou nou ka fè bagay yo yon jan menm paske 2 moun sa yo nan men yo si m pa fè yon jan mwen menm swa m al nan lapolis oubyen m fè yon jan pou yo lage moun yo baz sa fò m kraze l kanmenm e pou sa m te voye ti dam nan nan baz la tankou m te pran l kòm yon antèn Men ti dam nan pa gen anyen? Non li menm li pa gen anyen sa vle di l nan baz la yo dakò avè l nan baz la li menm li te asepte antre nan baz la lè l te fèk parèt la yo kenbe l. Ok, li pa gen pwoblèm non. Bon cheri n ap oblije ale n ap pran n ap pran plezi a yon lòt lè wi. Kòman? Bòs la pran pou nou. Kòman w pa vle, m ap fize ni papa w, ni sè w, ni manman w baz. Byen rapid. Kòman? Enhen, ankò. Ankò. Ok. Ou pran byen bòs la? Wi. Sa bon. Talè, n ap mete l la wi. E ou menm zanmi? 20. Baz gade. Enhen. Pran li cho, pran li cho, pran li cho. Ok. 50. Enhen. 45. 35. Ok. E sa w pa t vle fè a dò? Figi nou byen.